E vre, medam, jan nou tande m di nou an. Manman m resi dakò pou, manman m resi dakò pou m nan mennaj. M di mèsi Bondye. Kounye a la, dat Mamike, pandan w di m sa, pitit, m ap tou pwofite pou m al prezante l. M pa t ka tann ankò. Men pitit, e degaje pou degaje w wi. Ha, granmoun yo, granmoun yo, talè yo di sa. Ou konn granmoun yo kijan yo ye, talè yo di sa. Yo chanje ide. Degaje w pitit, ou menm, degaje w pitit, paske ti pa m nan, m gentan fè pa m nan deja. Hey, pitit, jan manman w strik, jan m konn manman w ye. Hey, ki mirak! Ebyen, pandan se tan li di w sa, tou pwofite, men m pa ta vle kòmsi aprè pou l ap kòmsi pouse jenòm nan oubyen pou l pa ta dakò jenòm nan. Pitit, sitou pou ti nèg la tèt li trese tou mike, pitit. Hey! Antouka, m pa kwè manman pa ase sòt pou l pa ta dakò ti gason an, paske cheve a pa lèd epi li pa anyen. Bon, nou pa konnen. Men kanmenm pitit, kè m tèlman kontan la, anfen. M pral al ale wi. Ebyen, m ap tou mete w nan mwatye wi, paske m ta pral achte bagay. Ebyen, wi. E non, ban m tou met chèz la la. Ban m mete l anndan pou mwen. Li ann ale non, medam. Ann ale, pitit. Avan yè madanm si w konn sa k rive m. M te sòti m al achte yon bagay. Kounye a men menm m ap mache epitou m al frape avèk de jenòm ki t ap mache epitou m frape youn ladan yo. Mezanmi pitit mouche a manke bat mwen. Lè m di w li manke bat mwen an makomè, m sezi. Poutèt sa sèlman. M pa t fè l lòt. Se sa k fè m pa janm mache wi kòmè. Wi, ou gen rezon pitit. M pè paske mesye sa yo lè yo nan lari a, depi wè yo sou vòlè. Yo fè espre yo frape w. Mè wi madanm. Pou yo ka goumen avè w, pou yo ka pran sa k sou ou. Wa di se kèk bagay yo te wè sou ou wi. Pa ba w pale madanm. Yo mache nan lari a tou chimè. Ey, an palan de sa menm, kote fiyèl mwen? Depi m lè m vin la m pa jwenn li. Fiyèl ou la wi sè m. Fiyèl ou la l ap fè limena li. Mwen pa lage fiyèl mwen pou m mache konsa non kòmè. Enben madanm li pa bebe ankò. Si m gen gwosè jèn fi sa. Wi m konnen cheri m. Se pou renmen m renmen w toujou. M renmen w menm paske imajine w m renmen jan lanmou mwen menm ansanm avè w la ye. E pa renmen m pa renmen w. Mwen menm tou wi cheri, m renmen w anpil. Menm ke sa kòmè fò w pale pou l pa ret nan lari ap pale a moun. M pale tout sa yo avè l makomè, m di l sa deja. M di l konsa dayè m alèz avè l e pitit fi m li ye. M deja di l sa, depi wè l gen mennaj li, vin lakay mwen, vin pale avè l. Li pa bezwen ap pale avèk nèg an kachèt nan lari paske l konnen m p ap dakò sa. Ou konprann? E se youn nan rezon jodi a nou gen yon fyète. Nou gen yon fyète ki trè trè gran paske manmi m resi dakò. Manmi m resi dakò pou m prezante l. M pa konnen ou menm si w ap pale. Ou kwè de sa w di a? Wi. Ou kwè ou seri? Manman w asèpte pa rapò de lanmou mwen menm ansanm avè w? Men imajine w, ou gentan kwè manmi w pral asèpte m, imajine w paske stil de paran w lòt jou, yo jis parèt yo gade moun sou cheve, plis ankò m gen zanno, èske w panse kounya manman w pral janm asèpte lanmou ke m gen pou ou an? E tandiske m renmen w. M pa kwè bebe, m pa kwè paske manman m di konsa m ka fè chwa m vle, sifi ke si w renmen m, m renmen w. Li di konsa l ap dakò, li di sa ki pi enpòtan se pou m prezante. M wè se te pa t gen pwoblèm. Ala de sa mwen menm kòm rete nan fiyèl la te pase wè m pa wè. Oh oh. Ale wa salye m. Ou gentan ale madanm, tèt chaje. Ebyen na wè ankò. Dakò cheri, salye moun yo pou mwen wi. Lè fiyèl ou vini ma di l ou te vin wè l. Ok cheri, pòte w byen nan wout la. Babay. byen kontan ti pitit makomè m ban mwen an. Ban m al kouche, lè Djoulie vini ma di l marenn li te vin wè li. Bon dat li sòti la gade marenn li vini l pa menm wè l. Ban m fon ti kouch anndan. Mami, m ap vini talè. Men fò w ti chita non, ou twò cho. Cheri, fè prezantasyon, fè prezantasyon. Talè manmi ap vini. Men mwen wi Djoulie. Manmi, men mennaj mwen. Oh! Manmi, m ap prezante w mennaj mwen. Tande, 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 Djoulie, pa pale, pa pale, pa pale. Kòmsi, nèg sa k mennaj ou a? Wi, ebyen manman w te rekonèt li? Epa m ap prezante w mennaj mwen epi w M pa konprann, kòman wi a, si m te rekonèt li? Franchman Djoulie, m pa konprann sa w di m nan. Oh manmi, bon se ou k te di m te ka prezante w mennaj mwen. An e mòd de moun sa yo m te di w prezante m nan? Konnen w pa konnen, ban m eksplike w byen sa k pase. Nou poze madanm. Ou ap mache pou gen 2 grenn je nan je w non wap mache w gen 2 kò nou fè kòmsi w pa. Ekskize m frè m, dayè m pa t ap janm fè eksprè pou m frape w. Men w pa t bezwen monte sou mwen mal konsa. Se pa fout vin di m eskize. Nou menm lè nap mache, non baz pa fèm sa, pa fèm sa, non pa fèm sa non, pa fèm sa. Ou wè moun isi fò, tande, ou wè moun isi, yo gon mòd frè lè yap mache, yo gen de grenn je, yo fè kòmsi yo pa wè. Dam nan fout esprel fè men wap vin di m se. Poukisa w oblije ap rele tout kout fout sa yo? On mesaj yo di w voye pou mwen, ou jis ap gade mesaj lan, wap vini m pa wè w. Poutèt sa sèlman w gentan ap di tout bagay sa yo, ebyen frè m ekskize m, e foli chimè nou genyen, nou jèn gason, ou pa konn kijan pou reflechi kò pou w pale avèk on moun. Wè poutèt sa w di an, wè si m te gen zam m tap fout fize w pou sa w di an wi. Ah monchè pa fè m sa monchè. Sa l ap fè? Non e pa paske w wè m pa gen men gade tout figi dam nan. Pa pran presyon, pa fè m tenten sa. Gade tout fòm figi moun nan. Èske w konprann sa m eksplike w la? Èske w wè moun konsa, jan de moun konsa ka antre nan fanmi pa m? Dayè w konn ki moun manman w ye. Men manmi m ka konprann sa k te pase a men s on erè wi ou ka padone m paske m renmen Djoulie m Erè pa konnen kisa? si e te manman l ou ye. M pa bezwen konnen jènòm. Silvouplè padone m. M pa bezwen konn sa w ap di m nan. Lisa, ou renmen Djoulie, kounye a ou di konsa ou te ka rale zam sou manman m pou w tire l, kounye a w ap vin di w renmen Djoulie, e pa Djoulie ou renmen an, fout ou deyò. Jènòm men pòt la, mete w deyò mwen silvouplè. Mete w deyò jènòm. Djoulie m mèt ale. Se mwen ki mèt ale isi a, men. Mete w deyò. Ale, ale, ale. Nou malelve twòp, ale. M pa nan bagay sa. Hein, èske w wè bagay sa bon cheri? Ou wè bagay sa bon? Manmi cheri, m mande w eskiz. E pa fòt ou cheri, ou pa t konnen. M pa t konnen, m pa t konnen ki tip de moun Wi. Men konsa ou malelve wi. Antouka apre sa cheri, pran prekosyon pou konn a ki jan de moun w ap frekante tande. Yo malelve twòp deyò a. Lè w ap pran, lè w ap fè chwa, aprann konnen ki jan de moun pou chwazi. Ou konprann sa m di w la? Paske stil de moun sa yo, yo twò malelve, m p ap tolere yo.